Vwala, medam, mesye, bonswa e byenvni sur bazkonba.com. Isi se Bèdi, enben fò n di finalman nou gen ansanm avè nou se Gabriel Laporte. Misye, fò m di Laporte se pa de rele m pa rele misye Laporte pa sou pale men finalman nou jwenn chans pou nou pale ansanm avèk atis la. Laporte m wè, avan menm m kòmanse rive nan, tèlman gen kesyon m pa wè kòman m ta kòmanse. Nou wè w sot depoze avèk 5 etwal la. Kòman w santi w nan djaz la? Bon, e nòmalman Bèdi, premyèman m ap salye w pou gwo favè sa a. M ap salye tout fanatik Baz Konpa yo, tout moun k ap ekri yo. Byen ke gen anpil k ap pale mal de Lapòlta, men se yon sèl bagay, se sou mango mi. Yo voye wòch? Wi. Ok. Depi w ap voye wòch sou ou, sèke w se yon bèl mango mi. Ok. Ou konprann? So, m ap salye w, m ap salye tout moun. Bon, 5 etwal sot byen frape la, m pa konn kòman w te wè bagay yo. Ok. Anndan la, anpil kòd tonbe, ti mesye yo byen pèfòme, anpil vokal, anpil kibòd. Bon, m wè son lòt bagay. Ya, fò m di w byen, m ap sot anndan la, bon, m wè tout moun ap kenbe m nan pale, pale, pale. E sa, e sa, e sa m t ap swiv. Kòman bagay yo ye? Ou konprann kòman bagay yo ye la, bagay nou sot wè djaz la byen jwe, m jwenn anpil konpliman pou djaz lan. Ok. Monchè, sa fè m plezi paske kòm yon jèn djaz ke nèg yo ap fè anpil efò konsa. Ok. Epi kòm, bon, m ka di pou dezyèm fwa ke m jwe a nèg yo. Ok. So, ou ka wè pi devan ki jan bagay yo pral vin ye. Ok. So, nou, sa vle di djaz la se pou kòd nou fèk kòmanse mare djaz la. Oh wi, nou fèk kòmanse. Lapòt, an nou manyen dosye, an nou manyen dosye Zenglen an, e rapid, rapid, apre sa pou nou tounen nan 5 etwal. Ok. Ofisyèlman, ou pa nan Zenglen ankò? Non, m pa nan Zenglen. Ok. Èske w vle at least ban nou yon ide de kisa k fè ou nèke rete ou deside pa a Zenglen ankò? Bon, sa k fè, èske gen yon motif? Sa k fè ke m deside pa a Zenglen ankò, bon, gen anpil moun ki ka panse bagay yo mal. Ok. Men lefèt ke, bon, premye bagay m ap di w, kote ke lè yon moun nan yon djaz, se yon gigè w ye, w ap fè yon djòb, Ok. ou ka rive yon lè w kanpe. Byen ke m wè Ayisyen yo menm, yo pa tèlman konprann sa. Yo mal konprann. Yo mal konprann li paske yo panse ke depi w parèt ou non, ou kanpe sou stage avèk yon band w ap jwe. Ou oblije kondane a djaz la. Ou oblije. Sa vle di se member djaz la w ye. Moun yo konfonn lè yon moun se bigè, lè yon moun se member. Ok. Ou konprann sa m vle di w lan? So se pa kenn pwoblèm ki genyen. Sè ke se paske mwen menm, mwen twò bizi. Ok. Pou okipasyon pa m. Paske m gen yon recording studio. Ok. Ki rele Lapòt Gita Recording Studio. Ou konprann? So, kote ke m gen anpil travay m ap fè pou anpil moun, anpil kliyan. Ok. Paske nan vire a Zenglen yo, m te konn ap fè yon bann vire, gen yon pakèt travay m pa t gen tan pou m fè yo. Ok, ok. Ou konprann? M vin jwenn travay pa m tou. Paske m gen yon solo album ki gen pou sòti la. Wi, w ap travay serye la, vrèman. Yeah, kote ke m ap travay sou li, epi m gen anpil ti aktivite pou lòt kliyan yo, pou lòt moun yo. Ok. So, m oblije fè yon kanpe nan mouvman Zenglen an. Se pa ke se èdmi m èdmi avè nèg yo. Ok. M pa gen kenn pwoblèm avèk pèsonn. Okontrè, si Zenglen ta gen yon emergency yon lè, depi yo ta rele Lapòt, Lapòt disponib, Zenglen ap toujou jwenn sèvis mwen. Ok. Ou konprann? Se pa kenn pwoblèm ki genyen. Ok, that's good. Men Lapòt koulye a, ou menm ansanm avèk Zenglen, nou te sanse ap jwe, men on sèl kou, ou rete, se vre, se vre nou dakò. Se vre, se vre nou dakò ke ou vrèman okipe. Men, maryaj sa ou menm ansanm avèk Pozo a, nou plizoumwen te wè l t ap mache, paske gen yon bagay kanmenm Lapòt ki yon ti jan pouse w, ki fè w pa la. Èske daprè sa k ap pale nan lari a, nou konnen yon ti jan pa kontan? Lè dèfwa m t ap gade talè a la, lè yo rele La Puerta, gen yon modèl gita k tonbe, gen solo pou w fè. Sa a nou konnen w pa ka viv san li, paske antanke yon atis se sa k kenbe w an vi. Èske w dakò? Fò m di w byen, bon, m dakò avè w, men fò m di w byen, sa se yon bagay ki te konn fèt nan Zenglen. Ok. Li konn fèt kote ke Richie toujou rele Lapòt, ou konprann? Oubyen mizik ke m jwe yo, lè solo a rive, m fè l. Ou fè l. Ou konprann? Men ou te vin yon ti jan pa fè l, ou te vin yon ti jan pa fè l menm jan w te konn fè l avan an, pa vre? Bon, mwen toujou fè l. M toujou fè l menm jan, tankou depi pwogramasyon bal lan genyen l ladan l. Ok. Gen mizik ke Lapòt jwe, Lapòt fè l. Ou konprann sa m vle di w? Pou m pa ta fè l, se sèl si m pa nan pwogramasyon. Ok, ok. Sèlman pou sware a, ou konprann? Men se moun yo ki konprann, ou konnen fanatik. Se moun yo k ap vire bagay yo? Moun yo ap vire bagay yo, kote ke fanatik yo, men kòman yo ye. Ou konnen mwen menm m se yon nèg ki fè yon non deja. Kote ke jan m te konn ap jwe deja, gen moun ki konn vin nan Zenglen, kote ke lè moun yo vini yo di, o Lapòt sa k pase la? Nou vini pou ou, men nou wè w manke jwe nan djaz. Ok. Sa se pwoblèm moun yo, men se pa vrèman pwoblèm pa Lapòt. Men sa pa t pwoblèm pa w menm? Non, li pa pwoblèm pa m. Ok. Kote moun sa yo ki pale avè m, fanatik sa yo, m toujou di yo, bon, se pa anyen l ye, m gen mizik ke m jwe, tankou lòt flannè a gen lòt mizik ke l jwe, lè misye ap jwe, fò m kenbe. Ok. Lè mwen menm m ap jwe tou, li menm li kenbe, so se konsa bagay la ye. Men gen fanatik ki pa konprann sa. Paske djaz la li menm, li gon estrikti ladan li. Ok. Li gon estrikti kote ke li gon. Lè w di lòt flannè, w ap pale de Pozo? Wi, Pozo. Pozo e moun pa m. Ok, ok. Yeah, Pozo se moun pa m. Tankou lè m di w lòt flannè a, sa vle di El Pozo. Wi, ok. Lè misye ap jwe, m kenbe. Lè li menm. Lè w anlè tou, misye kenbe anba. Se konsa bagay la ye. E Richie te renmen konbinezon sa? Richie te renmen l, bon Richie se nèg pa l. Ok. Men sa vle di, jan w pale a Lapòt, pa gen kenn pwoblèm ditou menm non la? Non men pa gen pwoblèm. Se moun yo kon ti jan vire bagay yo. Ki vle fè l sanble yon pwoblèm. Men pa gen pwoblèm ditou. Ok, Zenglen pa dwe w kòb tou, sa nou klè sou li. Non, Zenglen pa dwe m lajan. Pa gen bagay konsa. Okontrè, se nan bouch moun tande sa. Ou tande koze sa. Ok. Ya, nèg yo pa dwe m kòb. Nèg yo toujou peye m byen lè m jwe avè yo. Kèlkeswa kote m jwe a Zenglen, bon, si m pa gen tan pran kòb la nan jodi, si m pa vle rete, nan demen m pran l. So, pa janm gen jan de pwoblèm sa yo. Ok. E, Lapòt, koulye a, èske ofisyèlman ou kanpe a 5 etwal? Wi ou non? Bon, ofisyèlman. Ou a 5 etwal ofisyèlman? Ofisyèlman, se avèk 5 etwal mwen ye. Ok. Ou konprann sa m vle di w? Tankou 5 etwal se yon djaz ki fèk ap derape. Ou konprann sa m di w lan? So, se build n ap build li pou l monte. Pou n fè yon seri de bagay. Pase pa bliye m di w m tèlman bizi, m pa ka nan trajè adwat agoch. Dakò. Anpil tan. Men nan menm mouvman an tou, ann pran egzanp, e 1 an pli ta, 5 etwal vin kòmanse bizi tou. Ou pa pral tonbe nan menm pwoblèm nan tou Lapòt? Non, m pap, bon, m gen enpresyon l pap konsa, pase sa k fè m ka di w li pap konsa, travay ke m ap fè yo, se pa yon travay k ap rete la pou tout tan. Sa w di a? Y ap pran yon ti tan epi yo prale. Ok, ok. So se sa k fè nan moman w oblije kanpe. Men valè anpil new band ki gen, poukisa e 5 etwal ou chwazi? Èske, kòman rankont la te fèt? Linèt tcheke w oswa w tcheke Linèt? Kòman sa fèt? Bon, m rankontre a Linèt, ban m di w. Kote ke albòm 5 etwal nou wè k sòti la a. Ok. Se yon albòm depi l ap fèt, m patisipe ladan li, m jwe ladan l tou. Ou konprann? Linèt mwen a Linèt nou toujou ansanm prèske chak jou. Ok. Paske lè m ap fè pwojè pa m, m toujou envite Linèt, misye vini, li jwe pou mwen. Ok. Se menm jan misye t ap fè 5 etwal la, ou konprann? Ok. So, nan 5 etwal la tou, misye vini lakay la, nan studio m nan, nou chita, mwen jwe, mwen patisipe avè l. Nou toujou ansanm. Ok. Ou konprann? Kote ke lè n ap pale de bagay yo, m di misye bon, m on ti jan free paske m p ap twò vwayaje, m p ap fè yon seri de bagay kounye a la. Ou konprann sa m vle di w? Epi nou pale pou n fè bagay yo mache. Ok. Men, nan menm mouvman 5 etwal la Lapòt, ann pran egzanp si apre yon 5, 6 mwa, paske anpil moun toujou di Lapòt toujou se yon nèg ki pa vrèman twò renmen kanpe avèk djaz. Ann pran egzanp, Arly ta tcheke w, èske nan yon 5, 6 mwa, èske w panse w ap bay 5 etwal vag pou w al jwenn Arly? Èske gen yon bagay konsa ki ka fèt si sa? Non, se pa konsa l ye. Tankou jan moun yo di l ke Lapòt pa renmen kanpe an. Lapòt se yon nèg, bon, byenke gen moun ki di m endisipline, men yo pa konnen. Yo pa konn sa w ap andire. Non, gon seri de moun ki pa janm konnen sa k ap pase nan djaz. Ou konprann? M se nèg ki renmen bagay yo fèt dwat. Si gon bagay ki pa fèt dwat, m ka gen pwoblèm avèk yon band. E si m gen pwoblèm avèk yon djaz, m gen dwa kanpe. Paske mwen menm m se yon nèg ki viv, m pa vrèman se djaz ki fè m viv. Paske m gon studio, se yon enjenyè m ye, m gen travay mwen fè, mwen pwodui moun, m gon pakèt bagay ke m fè. Se pa sa k vle di tou pou m kite yon djaz nan nenpòt kondisyon. Ou konprann sa m vle di w? So m pa janm kite djaz nan nenpòt kondisyon. Si m kite yon djaz, gon rezon, gon bi ki fè l fèt. Ou konprann? But se pa ke mwen menm m ta renmen ap pase la, pase la, pase lòt. Men ou panse avèk 5 etwal la nan moman ou plizoumwen kanpe la? Bon, 5 etwal la anfòm, fò m di w ke mesye yo jèn, nou antann nou. Gen anpil bagay. Ya, nou antann nou trè byen, nou pale, len respekte lòt, so bagay ap mache. Ok, ok. Men nou konnen 5 etwal pa vrèman gen kòb nan moman la tou Lapòt. Ann pran egzanp lè yon bagay, lè gen gig ki fèt bagay yo mal pase, ou pa pral gen pwoblèm sa avèk mesye yo? Bon, mwen menm m pa janm gen pwoblèm sa djaz, paske fò m di w byen, m te nan Nu Look, tankou jan w wè 5 etwal kòmanse an la, se konsa Nu Look te kòmanse. Pa t gen kòb non nan bagay yo. Wi, m sonje sa. M konn monte New York a Nu Look, pa gen kòb. M konn jwe Miami, m konn fè yon seri de bagay, ou konprann? So, pa janm panse ke lè w kòmanse yon bagay, sa vle di se nan lajan. Ou envesti tan w a talan w pou biznis la mache. Ya, sa pa vle di se depi w antre se nan kòb pou w antre. Ok. Se travay lan. Sa vle di jan m wè a Lapòt, ou sound yon ti jan different ke jan moun yo vle fè w parèt tankou Lapòt se lajan, depi pa gen lajan an la la. Paske jan w pale a la, ou kwè nan build yon bagay epi ki pral mache demen. M kwè nan team. So se sa moun yo pa konprann. Paske mwen menm mwen fè l deja avèk prèske tout djaz m pase. Se pa ke nou jis parèt nou fè yon djaz epi voup se nan kòb nou tonbe. Li toujou gon ti mizè ladan l. Kote ke lè Nu Look te kòmanse, bon, se pasyans tout nèg te gen. Nou te gen pasyans, gen de lè nou konn jwe, gen de lè bagay yo pa bon, gen de lè pa gen kòb. Epi lè pou kòb vin ap fèt, kòb la ap fèt. Men fò w gen pasyans. Ok. Mèsi anpil brother, se te yon plezi. E Baz Konpa remèsye w, men nou gen yon dènye mesaj? Bon, e nòmalman, e m ap di w mèsi anpil tou pou tan sa ke w pran, paske si w vin jis la pou n fè ti pale a, bon, l enpòtan kanmenm. Dènye mesaj m ap pase a tout moun yo k ap ekri sou bòd la, Tankou m ta renmen moun yo pou yo byen konnen yon bagay anvan yo opine. Tankou pou yo Pa kouri jije. Wi, pa kouri jije san yo pa konnen. E sa k fè w wè mwen menm, m gon mizik k ap sòti sou plak mwen an k ap rele Pa kondane m si w pa ka jije. Pa kondane m. Lapòt, ban m yon segonn pase, m ap kouri sèlman staff sa, nou pral kontinye pale, n ap fè yon ti pale de albòm ou.